Anpil nan nou tande pale de atis sa. Anpil nan nou konnen l sou non Akon. Ebyen, bon non l se Alioune Badara Thiam. Akon se yon rapè ameriken dorijin senegalèz ki se yon modèl pou tout mond lan. Li fèt nan lane 1973 nan peyi Senegal. A 7 an, Akon te deside kite peyi Senegal pou l t al viv nan peyi Etazini nan New Jersey. Li te gen yon jenès trè difisil, kote ke l t ap vann dwòg, li te menm rive pran prizon. Akon fè konnen tou se gras ak lanmou l gen pou mizik ki fè l rive fè siksè jounen jodi a. Akon te kontinye fè wout li nan mond mizik lan e li te vin rekonèt sou echèl entènasyonal la gras ak premye albòm li nan lane 2004. Li fè anpil kolaborasyon ak anpil gwo atis, tankou Michael Jackson. Li menm fè mizik avèk chantè ayisyen an ki se Wyclef Jean ke anpil nan nou konnen. Aprè siksè sou siksè, Akon vin youn nan gwo rapè nan mond lan. Akon pa t janm bliye kote l te sòti, li pa t janm bliye rasin li. Ki fè nan lane 2014, an fevriye, li te asosye l avèk yon politisyen dorijin senegalèz ki rele Thione Niang epi avèk yon antreprenè malyen ki rele Samba Bathily pou l te kreye yon sosyete ki rele Akon Lighting. Sosyete sa te la pou l te devlope elektrifikasyon an Afrik gras ak enèji solèy. Pwojè sa a te prezante nan 15 peyi an Afrik, ki te pèmèt anviwon 16 milyon Afriken gen aksè a elektrisite soti nan lane 2014 pou rive 2020. Akon gen pwòp fondasyon l tou pou ede timoun pòv an Afrik ki rele Confidence Fondation. Pou ane 2020 an, Akon te lanse yon pwojè touristik nan peyi l aprè akò li te fin pase avèk gouvènman Senegal la, li te reyisi jwenn yon tèren anviwon 800 a 2000 ekta pou l te konstwi yon vilaj touristik dirab ki ap pote non l, ki se Akon City, yon pwojè ki koute anviwon 6 milya dola. Ebyen Akon fè konnen tou, lè vil sa fin kreye, moun k ap gen pou vin nan vil sa ap gen pou sèvi avèk pwòp kriptomonè pa l ki se Akoin. Ebyen nou ka wè Akon se yon moun ki renmen rasin li, ki renmen kote l soti. Yon gwo modèl vivan. Daprè ou, poukisa gwo atis ayisyen k ap fè pil kòb nan peyi etranje yo pa fè menm jan ak Akon? Ebyen m ap tann repons nou nan kòmantè yo. Pa bliye like paj la, abòne avèk paj JFC Media.